Orevwa. Si m te jwenn kabrit sa, mwen t konn sa m t ap fè. M t ap fout koupe tèt li. Pase m pati m al lavil la la, sa yo fè bèt mwen yo pase l twòp. Sa yo fè yo pase yo twòp. Kounye a pou m gen ti tèt ti vye jaden an la, pou kabrit pa vle kite l anpè. Mwen t konn sa m t ap fè. Gen chans m pa gentan jwenn li. Pitit la rele m twò ta. M pa jwenn kabrit la. Kabrit sa te pran. Bon, Bèman. Men non, cheri, ou pa deside al legliz la toujou? Menm si m renmen w ak tout kè m vre, depi w pa al legliz la, w ap konnen w gason. Ou konn sa? Ou konnen fòk ou al legliz la? Sa vle di, se pa ale legliz la ki pwoblèm nan? Non, non, se pa sa, cheri. Bon, ok. Dimanch m prale. Sa vle di ou prale pou mwen? Bèman, tande. Mwen vle w al legliz la. Se pa pou mwen m di w al legliz la. Mwen vle w ale pou sèvi Bondye ak tout kè w vre. Se sa m vle. Ou konprann? W ap pale san rete, w ap pale san rete, w ap pale san rete. M di w wi m prale. Dimanch m prale. Oh, ok. Mwen chita la vire tounen men nou, vire tounen men nou, se bagay, se bagay, se bagay, m di w m prale. Se pwoblèm nan. Ekoute cheri, mwen konnen w renmen m wi. Men si w al legliz la, m ap wè ke w plis renmen m vre. Ou konprann? Toujou. Men se yon pwoblèm si m pale w de legliz, si m pale w de Bondye. Mwen menm ki di sa se yon pwoblèm? Ou konnen tout, ou konnen tout bon relasyon yo, fòk Bondye ladan l. De nos jours pou yon relasyon fonde, pou yon relasyon soude byen, fòk Bondye ladan l. Si Bondye pa ladan l, pa gen relasyon. Pa gen, lanmou p ap dire vre. Se jodi pou demen. Se sa fè l toujou pi bon ke chak chwa n ap fè ke nou dwe konsilte Dye. Pou n konn avi l, pou n konn sa l vle. Paske se li k konn kè lòm. Ou konprann? Mwen prale dimanch. Se sa ke m di w wi. Men w pale twòp. Ok. Sa, pou m ta gon pitit fi, pou m voye l lavil, pou se sa pou l ta remèt mwen, pou se a yon pitit pou l vini sou ponyèt li, sa a, humm, m pa ta pran l nan men l vre, pou l al fè yo gwòs li, humm. Pa di sa non. Ah, m pa t ap bezwen l ankò menm kòm pitit mwen, oh oh. Sa te ka rive. Matant, sa te ka rive nenpòt kote. Depi moun nan pran konsyans li ka padone. Ann pran egzanp Pyè ki te trayi Jezi. Jezi pa t padone l? Pyè te trayi Jezi, Nachka? Ou toujou gen pawòl granmoun w ap pale ou menm. Humm. Men Nachka, sa a, humm, sa s on wont pou fanmi an, ni pou sosyete a tou. Humm, June twò piti pou gwo kalite zak sa. Oh! Se gwo aksyon wi June fè la. June twò piti pou aksyon sa yo. Humm. Epi manman l ap sere pou li kareman. Konn gen kèk bagay nou di, se yon wont pou sosyete a. Epoutan, se nou k koz li. Sa k rive John nan pa bèl se vre, men lavi pa fini matant. Li gen avni toujou matant. Se pou mant Vanou ankadre pou pa fè yon lòt erè ankò. Li gen avni toujou? Ou ta fè l tou wi ou menm. Enhen pran pòz ou sote. Sa kite lèd dèyè wi. Ou tap fè l tou. Humm. Mwen menm podyab mwen matant. Se pa sa matant. Se pa kritike l pou yon erè, se sa kap bon non. Se pa sa kap bon? Non matant. Okontrè, se pou ede l viv. Pou sikatris la ka efase nan lavi l. Sikatris efase nan lavi l? Sikatris la pap efase nan lespri l. Mwen menm, yon timoun remèt mwen yon bagay konsa, humm, m tap lage l nan yon basen tèt anba. M pap ba w manti. Pa di sa. Fè sa pou wè. Pa di sa, al fè sa pou wè. Mwen pap fè l. W ap fè pi mal wi, w ap fè pi mal. Mwen pap fè l, men pa di sa. Tout moun fèt pou viv anpè nan sosyete a. Kèlkeswa maladi, erè li fè, nou se yon nasyon ki pa renmen moun viv byen levanjil. Se sa k fè peyi a nan eta sa matant. Li lè pou n sispann ap kritike pwòp san nou. Pito nou ede l, pito nou fè dyalòg avè l. E se menm dyalòg sa k ap bon pou peyi a. Pawòl yo konn dòmi nan je. Wi sòf sè m nan, sa k ap di menm? Apa mwen pitit, m ap gad lavi chè a. Ebyen w pa ka ret chita konsa non Wislove, paske chita pa bay non. Menm gason kounye a pitit pa vle bay fanm kòb ankò. Wè w pa ka ret chita. Ou pa fè manti vre non. Wè si m pap travay, m pran yon moun la m anndan kay avè l, li pral panse se bòn li. Paske moman an la nèg yo yo bezwen bòn pou fè esklav yo. E sa yo fè menm? M pral chèche travay, ou pa bezwen enkyete w. Prèske tout direktè yo nèt konekte wi. Depi w wè youn fè yon aksyon, ou mèt atann lòt la ap fè l. Pitit, kòm si w te konnen, m abitye avèk woy peyi a deja paske m konn tout se menm. Men, sa pa ka fè m ap gade sou sa, men m ap travay, se pa kòb pou m ba yo. Ban m bòze non pitit sa a piti. M gon nouvo mennaj wi. Men mwen tou pitit m te gen zen sa pou ou. M gon bon bon ti gason nan menm la m ap jere nan moman sa la. Avan yè pitit, li envite m nan lanmè, wouch bèl love, bèl plezi nèt. Gad jan w mechant. Anlè m ta rele w nan telefòn nan ou pat pikòp li a la se nan lanmò w te ye. Oh, m pat menm wè apèl la menm. Se an aprè lè m kouche m ap gade ti apèl manke w t ap ban mwen. Ou ta mennen m deyò pitit pou m al gade bèl womans menm si menm si pa m nan poko enterese pou l pou l ban m love sa yo. A yon lòt fwa sè m nan, w pa bezwen fè jalouzi yon lòt fwa. Nou prale nou 4. Ebyen ok. Matant, Ou di paran nou yo bò dòmi nan je. Epoutan, se menm dyalòg sa yo wi k ap bon pou peyi a. Humm. Enben wi, chèf lapè. M konprann ou wi. Men, anpil Ayisyen pa gen konsyans vre non. Se sa k fè malere soufri konsa wi. A, m p ap pale bagay June sa ankò. Ou wè sa m t ap di w la? Fò m ta wè makomè Vanou ankò wi. Pou si sa ta verite, fòk li ta ka ankadre June. Matant, lè w wè yon moun gen yon pitit fi, se pou w mete l chita pou w pale avè l, pou l ka konprann ou. Konsa, gen erè li p ap fè. Ann pran egzanp, menm jan June fè Vanou regrèt la, se menm jan tou Diwonn te fè w regrèt tou. Se vre wi Nachka, se vre. Moun yo pa renmen pale avèk timoun yo pou fè edikasyon seksyèl yo. Sa konn rann timoun yo fè nenpòt bagay ke yo pa menm konnen. Mwen pap janm fè bagay ki sal nan vi mwen menm Nachka. Se sa fè map kondi bak mwen byen. Humm e matant fò edem tou wi an menm tan. M konprann Nachka. Fò edem tou. M prè pou m ede w. Gon seri de erè ki pap rive lakay mwen. Humm matant an palan fò pa pale de bagay legliz la ankò se bagay prèt dò ap mete wap fè gwo pipi. Bon Nachka humm. konnen. Diwann pa vle m nenpòt jan. Ey, Diwann, men kache bagay sa yo pou mwen la. Pandan w pale bagay legliz sa la, Nachka. M poko fin wè l vre non, pase m wè ti tèt pantalon yo la tèlman fè m byen. Humm. Fò m jere ti kò, ou pa wè makomè pa nou tou? Jan Bèman mete l? Ee, m pa ka lage ti kò m vre m al fè levanjil ti tèt mare. Bonswa manman. Bonswa Bernard, kòman ou ye? Chita non. Bonswa. Kisa yo manman? Sa w fè nan tèt ou la menm? Mwen fè m penyen. Manman, sa w rele penyen? Sa w rele penyen? Bernard, se kounya pou m fè demwazèl mwen. Se kounya pou fè demwazèl manman? Ou pa t ban m tan. Ou pa t ban m tan pou m fè demwazèl mwen. Se kounya pou m fè demwazèl mwen. Penyen m penyen, fò m alamòd tou Bernard. Manman, manman kout peng sa nan tèt ou a e, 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 m pa renmen l ditou non. Men Bernard, m pa granmoun pou sa. M ka konprann sa. Ou gen dwa pa vle m. Gen yon seri de jan m pa ka ye. Paske pitit mwen gran. Men si m ap fè pwòpte m ap rele aprè kò m Bernard. M pa kwè sa ka bay yon pwoblèm. Pa jije m de penyen an. Ou konn sa k fè m mal nan nasyon ayisyen an? Yo jije moun de sa k sou ou, de sa w ap mete. Depi moun nan yon fason yo toujou di men kisa, oh entèl pa bon moun, entèl pa sesi, pa sela. Men konsèy a yon atis, depi se yon atis ki fè yon bagay, kèlkeswa jan l te ka fè l la, yo imite l. Epi lè se ou menm ki fè l, dèske w pa atis ou fè yon bagay, Y ap kritike de sa. Manman kout peny ki nan tèt ou la se yon kout peny yon atis li ye wi ki rele Rihanna wi. Enben se pa Rihanna k fè l kounya se Vanou k fè l. Vanou k fè l se pa Rihanna k fè l. Bon dakò manman. Manman daprè tout bagay E jou nou fin fè pitit la, nou pa ka nan pale anpil ankò. Dayè se san nou li ye. M konn sa k ap pase w. M konn kòman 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 w konprann yon seri de bagay. Men manman, ann ale, se san nou li ye. Nou pa ka kite l gaspiye. Nou pa ka kite l gaspiye manman. Bèlmè mwen konprann sa w di a. Se san nou vre. Mwen renmen pitit la anpil. Kòman w ta panse m gon sèl pitit fi pou m pa ta renmen l? Mwen pa renmen w plis ke June, mwen pa renmen June plis ke ou menm. Nou tout gen manman menm nivo. Men, pa gen pwoblèm non. M ap okipe June. Si l vle tounen lekòl, m ap tounen l lekòl. Pitit li a m ap pran reskonsablite m. Men! Titite, mwen renmen w anpil cheri. Ou fè m plezi anpil. E mwen vle w jere vi m nan tout sans. Se vre m konnen ke ou pa gen manman, ou pa gen papa. Men kounye a, se mwen k manman w, se mwen k papa w. Mwen vle ede w viv byen, byen, byen. Mwen kwè m cheri paske m renmen w. Merci papi chéri. Kounye a w gen 2 manman tou. M ap fè tout sa k posib, tout sa k depan de mwen pou w pa desi de mwen. Mwen menm tou cheri. Epi se nou menm mwen genyen kounye a. Tout sa m genyen se pou nou 2 a l ye, ou menm ak manman m. E m vle ou menm ak manman m nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Ok? Wi cheri. Mwen menm tou se sou kont ou mwen ye. Se sa k fè, lè ou pa la, mwen ta renmen ke manman w se sou kont mwen l ye. Paske manman w reprezante manman m. Paske m pa gen manman, se manman w ki tout mwen apre w. M byen kontan konn sa cheri. Se sa m vle cheri, fè yon sèl kòd fanmi, ou menm ak manman m. Ah m bliye sa. Se sa m vle cheri, fè yon sèl kòd fanmi, ou menm ak manman m. E m kwè nan ou, tout konfyans mwen se nan ou cheri. Wi cheri, ou pap regrèt, ke ou te gen yon fanm tankou m nan vi w. M pap pran dezyèm pitit nan men l non. Yo gon mod lè yo fin fè bagay yo konsa w ranmase l nan men yo, yo toujou pran pretèks y ale nèt. M pap pran dezyèm. Men, pitit sa l pap pot sinyati moun sa yo. Non. Manman, m konprann sa w di a. Men se papa l li ye. Se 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 eleman papa l. Ki sinyati w ta vle l pote manman? Bèman nan pot sinyati pa m oubyen sinyati pa w? Manman, kòman sinyati pa m nan? E pa mwen papa l manman. Sa manman ap di la mesye oo. Manman fò konprann. M ka konprann, se pa ou menm ki papa l. Men nou menm nou pran reskonsablite pou nou okipe. Ras moun sa yo, sinyati sa yo, m pa bezwen yo menm nan mitan m. M pa bezwen yo nan fanmi m. M pa bezwen ras moun sa yo, ras vòlè sa yo, m pa bezwen yo. Manman pou m byen di w, m pa fin dakò non. Sa a, m pa fin dakò non. Non non. Bernard, ke w vle, ke w pa vle, sa m di a se li k ap pase. June se mwen k te pouse June. Se mwen k manman June. Desizyon m pran se li k pou pase. Mwen di w m pa vle yon bagay, se fini! M pa vle l. Dakò manman. Dakò. Mwen dakò. Bèman genlè panse dèske li fini li enjenyè l ap travay la se sou kont mwen ye. Mwen menm Vanou k pou nan eta sa pou m sou kont pitit lè m mouri. Si m mouri m pa di yon pitit ou pap fè pou mwen. Si m kouche m malad m pa kapab. M pa di yon pitit ou pap fè pou mwen. Jenn fanm tankou m pou m ta lage kò m sou kont Bèman. An paske l wè m konsa pou m pa ka pran yon desizyon, m pap fè sa pou ou Bèman. Mwen gen anpil paran depi timoun nan fin lekòl, li aprann metye l ap travay, yo fini, sa vle di lage tout reskonsablite yo sou kont timoun nan, timoun nan pou fè tout bagay, timoun nan vire tounen pou y ap anmède l. Mwen menm m pa janm konsa. Olye m konsa m ta pito tounen andeyò, m al redi ankò pou m fè ti kò m bèl. Kounya m gentan konnen m ap travay pou m fè ti kò m bèl. M pap fè sa pou Bèman. Pinga Bèman ranse avè m. Ki bout priyè move move epi. Blofè mesye. Non, ey, map di la, menm nou madanm legliz, kòmsi. Mwen konnen li te konn al legliz. Mwen m toujou al legliz wi. Ou toujou al legliz? Wi m al legliz. Misye di, li al legliz sèlman. Ou wè la m gon ti pwoblèm avè l, li pa vle al legliz. Lè m te fenk rankontre l, li te konn al legliz. Kounya li pa vle al legliz, ou pa al legliz tou? Non, m al legliz. Ou al legliz? Al legliz. Wi, wi. M pa lache yon may. Ou pa lache yon may la? Donk ou toujou al legliz? Men sa pa anpeche ke ou distrè w lè w wè nou. Tankou lè w wè nou, tankou ou distrè w, ou relakse w. Ah, Mwen pa keze. Li te di konsa kareman. Kareman li toujou distrè li. Nou wè. Se te bon blofè a wi. Ah monchè, fòkè for life. Dream, se yon bagay m vrèman m pa ka konprann. Poukisa, poukisa pwotestan yo konsa? Sa pwotestan yo gen manman? Pwotestan yo, yo toujou ap pale legliz katolik mal. Toujou ap pale, kritike legliz katolik. Epoutan, pitit yo lekòl kay frè. Pitit yo lekòl kay mè. Yo pa kite plas pou moun ki nan katolik la non. Ou mèt te bezwen yon ti plas la ou pap jwenn li non. Tout se pitit yo wi. Sa k bèl nan istwa a, lè pitit yo lekòl la, yo pase chaplè, yo fè priyè, priyè katolik. E yo pa vle wè l. Yo rayi bòkò a, yo renmen beny nan. Sa pa anyen non manman. Sa pa anyen. Dream di sa pa anyen. Se yo menm wi k koz lekòl la vin chè konsa. Se pou yo kite lekòl, lekòl mè, lekòl frè pou moun ki nan katolik yo. Wi, pou yo kite l. Yo menm pou yo fè lekòl pa yo, paske se pa yo ap pi bon. Oh. W ap kritike l epi pitit ou ladan l, pitit ou ap pase chaplè ladan l, l ap fè priyè ladan l. Serye wi. Ou pa wè nan ki lekòl m mete w? Plas m pa t ka jwenn wi. M al enskri Bèman nan frè a, m pa ka jwenn plas non. Pi fò se moun levanjil wi. Oh. En en. Se pa konsa. Wislove pitit sèm nan, m gen zen pou ou la wi. Lage l nan kòlèt mwen. E pou sa m vin la menm wi sèm nan. Si w konn ki moun k ap koze avè m. Kiyès? Diwonn. Ki Diwonn sa? Diwonn ou konnen an. Ki Diwonn pit sa ap pale m la? E pa Diwonn chofè taksi? Ah. Gadon tenten. An e pou sa manman w te mete w nan fakilte a la? Diwonn w al pran kòm gason. W ap fout gen gou bèl grimèl pou granmesi. Ah pitit, chofè taksi a pa anyen. Ou menm pou deplase pou al travay kisa w moute? M monte yon taksi se peye m peye l kòb mwen. Oh epi Diwonn renmen m anpil. Oh Diwonn renmen w. Oh la m wè t avèg la. Se sa wi. Diwonn ou di m nan wi. Diwonn ou konnen. Diwonn te lèd, Diwonn sal. Diwonn ap koze. Oubyen Diwonn pa konn mezi pye l. Pou ta di m se Diwonn ou ta pran kòm gason peyi m ta fout ou yon souflèt. Ah ak tout bagay sa yo pa ta bezwen la. Pa joure l konsa. Se gason l ye. Fò l konn nimewo pye l, li ka gason pou lòt moun nan lari a e pa pou ou pitit. Pen sa a resi pa jwenn fwomaj li a. Diwonn. Ah non pap ka byen cheri. Diwonn wi. Diwonn pa konn nimewo pye l pou yo ka di Diwonn gen bèl grimèl nan men l. Tout gason se gason. Nou toujou ap di Jezi pa vle katolik, katolik sesi, katolik sela, epi nou pa vle kite l pou mwen, se pou yo kite l pou mwen, pou pitit bèm ak pitit ou pou nou jwenn plas la. Lè w ap gade madanm nan, ou konn kiyès m ap di w la wi? Li gen 3 pitit li, ki kote yo lekòl? Kay mè. Sa l ye? Tout jounen l nan misyon. Tout jounen l pa ka bay moun zòrèy nan kay la, se Jezi, Jezi, Jezi. Lè e lè al peye pou wè. Men mwen, mè atè yo manke fè dega. M t ap di avan w peye madanm pase chaplè. Wi, pou sa m t ap fè l. M t ap fè w pase chaplè, m t ap pase yon dizyèm chaplè avan m pran kòb la nan men w. E lè al peye. Tande, chè mè, chè pè, yo bliye pou yo di mon pè, wi, chè pè. M t ap fè w pase chaplè. Pase chaplè, pase chaplè jiskaske avan m pran kòb la nan men w. Amwey. Manman, an pasan, lèt bebe a fini la wi. Sa sa ap di m la li menm? M pral fè pitit pou mwen? Dat m pa fè pitit? E 15 an m gen depi m pa fè pitit wi. W ap di m lèt. Jout chache kote w met kò w tande al degaje w, al degaje w nan lari a pou w chache lèt bay pitit ou a. M pral fè pitit pou mwen. Sa pitit sa ap vin di m la? Bèman, ban m di w yon bagay. Ou wè jodi a, se swa w al legliz oubyen w pa al legliz oubyen amitye mwen avè w kraze paske m pap dakò renmen ansanm avèk ou jan w ye a la. Se al legliz ki pwoblèm nan? Valè moun ki legliz ki se gwo lougawou. Valè moun ki legliz ki nan bann sanpwèl. Se sou sa w ap gade. Men Bèman ou pa konnen le salut est personnel? Yon moun ap pale son vire tounen sou bagay legliz, sou bagay legliz, sou bagay legliz nan zòrèy ou menn. M pa konprann. Ebyen, sa w vin fè? Di m byen sa w vin fè. E ou konnen m pap ka ni nan, m pap ka, non! M pral tonbe nan bwa avè w, m antre nan fònikasyon avè w, jiskaske pou w vin vire do w ale, epi mwen pou m pèdi sèl mwen pou ou, non non! En en, Bèman. Ou toujou ap di konsa wi, oh valè moun ki sesi, valè moun ki sela. Ou bliye si sali a pèsonèl, ou bliye sa? Bondye kite, Bondye kite lòm nan ak volonte l. Bondye pa kreye nou tankou yon wobo non, Bondye ban nou gou nou. Oh! An kounya si w wè pastè ap fè, w ap fè tou? Ok wi, oh pastè ap travay pou nanm ni. Mwen menm tou, mwen, konsa w ap fè tou? Di m non, w ap swiv, w ap swiv pastè a? Gen moun ki al legliz se pou se pou kaka kache pou yo wi. Oh, bravo. Gen moun ki al legliz se y ap fè bagay sal nan nwit epi lajounen yo legliz. Ok. Pa chita la vire tounen nan zòrèy mwen se yon sèl bagay. Se sou moun sa w ap gade. Lè Bondye, lè kriz, lè kriz, lè kriz vini, se moun sa li pral poze kesyon oubyen ou menm, ou menm li pral poze kesyon? Di m byen non. Moun sa li pral poze kesyon oubyen ou menm? Chak moun gen kont a rann devan Bondye, pa gade sou moun. Pa gade sou moun. Lè Bondye ap poze w kesyon, e ou l ap poze kesyon, e pa moun nan l ap poze kesyon. Ou te mèt wè moun nan nan tout afè l, epi lè fin tou, ban m di w. Ou konnen gen moun ki nan tout afè yo, malgre yo legliz la, e paske nou jwenn, nou gen yon Bondye mizèrikòd. Nou gen, men apre sa, paske gen moun ki tande pawòl la, ki nan tout vye salte, wè Bondye pa ko met men sou li. Non, Bondye trè, Bondye se yon Bondye ki pasyan. Se sa k fè yo di Bondye lan wi. Paske se yon Bondye ki pasyan. Men jou pou l met men sou, paske gen de, paske li di malè ak moun ki gentan met men l nan charyo epi ki vire je gad dèyè. Sa vle di se legliz lan menm ki pou kenbe relasyon mwen avè w? Wi, ben paske m pap vin dakò, m pap vin dakò epi lè w vin kote m la ou pa konn kòman m santi m? Se lè w fin vin kote m la, se lapriye m al lapriyè wi. Se lapriye m al lapriyè. Pou m pa fònike nan lespri m. Ou pa konn sa tou? Mwen renmen w toupatou. Wi, e sa k fè mwen pa vle pèdi w. Mwen santi m byen ansanm avè w. Epi tou cheri, m pa ta renmen tankou pou ta fè m wont, pou m ta vin regrèt demen si Dye ve. Non cheri, non pa di sa, paske lè m avè w, m santi m byen, m santi m ap viv, kòmsi m santi m nan yon lòt mond. Wi, ban m di w, ban m di w cheri, yon bagay ou pa t atann, wè lè nou te fèk rankontre a, ti souri ke w te ban mwen an, lè fini w gon jan lè w ap pale avè m, w ap moute sousi w, w ap gade vizaj mwen, sa vrèman fè m plezi. Wi. Epi gon jan w manyen m, waw. M pa t atann sa, m pa t atann sa de ou menm. Ou fè m santi m ap viv. Kòmsi, kòmsi m p ap viv nan mond sa menm lè m ansanm avè w. Ou fè m resanti m byen anpil. Franchman, m pa t panse sa de ou non. Ou gen yon sipriz pou mwen? Pa fè m ri. Non. Ok, ok, papi chéri, ok. E sak fè, enben se sak fè m di w sa wi. Fò w pa ta lage m nan wout pou m pa ta regrèt demen si Dye ve. Paske franchman, jan m damou w lan la, si w lage m nan wout, m genlè ap varye nan lari a. Paske se sèl ou menm ki fè m santi m ap viv. Paske lè m avè w, ou pa wè lè m avè w m bliye tèt mwen, ou pa konn resanti sa? Ok papi, I love you too, bisous. Mwa. Ben man, si w pa vle adapte avè m nan chimen ke m pran, se sa w pa met pye w la ankò. Se fini. Se fini. Se sa w pa met pye w la ankò menm. Pa met pye m la ankò menm. Pa met pye m la ankò menm. M tande Bèman, m tande. M pa pral pot pye chèch pou moun. Non. Franchman. Epi tou, m vin remake yon bagay wi. Ou ta pral legliz la pou mwen. E si m pa t ansanm ak ou, ou t ap kite. Ou t ap kite legliz la, ou pa t ap sèvi Bondye ak tout kè w vre non. Paske se gade sou moun, gade sou moun, gade sou moun k ap fè vye bagay sal, se sou moun w ap gade. Ou genlè bliye se sali a pèsonèl. Chak moun gen kont pou rann devan Bondye. Moun nan li mèt nan tout salte l, li se moun Bondye. Malelve. Malelve. W ap trete m de malelve? Ou trete m de malelve? Bon nou menm gason kòman n fè ye konsa menm? Ou fin eksite yon fi, epi la ou trete m malelve pou m te ret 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 ap tande w? Ou trete m de malelve? Oh franchman, wè m te kite bay man la, ban m pran n pou ou tande. Zanmi m, frè m, m mele zanmi m. Moto sa menm, wè yo vòlè a la. Se li ki maten m, se li ki midi m menm. E yo vòlè la manman m poko di sa. Ebyen, zanmi m, e chache yon travay pou fè. Zanmi m, ki travay m pral fè zanmi m? Tankou mwen menm la, mwen fè ferayè. Men e mwen ki pa aprann anyen an. Se ti moto a ki te soutni m avèk manman m ki t ap ban m ti èd menm. Poko janm twò ta pou aprann. Se menm jan mwen menm la. M gen ferayè, m aprann ferayè, ou menm chèche yon travay pou fè. Ou pa ka rete konsa zanmi m. Lavi a pa dous. Mwen menm k ap travay m pa ka jwenn. E ou menm ki p ap fè anyen menm. Sa pi tris. Mwen menm, monchè, e a ou pran menm. Se vòlè sa mechan menm. Sa pote m met moto a menm. Nan mitan plizyè moto, pa m nan sèlman l pran. Vòlè e konsa yo ye. Yo pa bezwen konnen kisa, ki mizè w pase. Kisa w fè pou gen moto a. Anvan w achte yon moto, kòman w soufri, redi di. Men men, se pa sa t nan panse yo. Monchè, m pa wè ki pye m pral rele manman m pou m di manman m afè bay moto sa menm menm. M pa wè ki pye menm, m pa wè kisa m pral met devan menm. Ebyen zanmi m, se pa ou menm ki ta vle yo vòlè moto a, se pa ou t fè yo vòlè l. Manman w ap eseye konprann ou. Bon, men kounya kòman, kòman, kòman m ka fè pou m jwenn yon ti djòb la kounya la? Nan ki tras m ka pase m jwenn yon ti djòb? Ebyen, depi w chèche w ap jwenn. Men chèche a se fòk konn kote w prale menm. Ou ka mache nan la ou pa janm ka jwenn anyen non menn. Monchè, ki kote m pral jwenn menn? Hein? Ki kote m pral jwenn travay sa? Monchè, vye moto a ki te souf mwen menn, m te ba yon nèg menn, ki pou brase pou mwen, ki pou ti monnen ban mwen. Nèg la pran moto a l kraze l. M fè kou m konnen m repare moto a menn. Sa k tiye m nan menn, sa tiye m anpil menn. Fè tout sa m konnen menn pou m repare moto a menn. Monchè, zanmi m, mwen konnen sa w ap andire a. Paske, si te moto a te tout ou, koulye a yo vòlè l. Mwen konnen ki soufrans w ap andire, men konsèy m ta ba ou, chèche yon bagay pou fè. Pa rete konsa. Yo gentan vòlè moto a deja, ke w p ap jwenn li ankò. Matant, tout enteresan lèzòm ap fè a, se ti souf la yo genyen. Sa w vle di Nachka? Matant, ou pa konn wè lè moun vivan, èske ou konn wè mouch antre anndan je yo? Sa pa janm fèt. Dèfwa, lè moun nan mouri, ou wè mouch la antre anndan tout je l, anndan tout tou nen l, anndan tout bouch li. Se menm pou wi, pou wi tou matant. Nachka, chak jou m di w sa, pawòl ou yo, humm, tèt chaje. Sa vle di se pa kò w, se pa konesans ou genyen, se pa sa w posede, se ti souf la ki fè w enpòtan. Ann pran egzanp foumi. Si foumi an wè yon grenn mayi, si l wè l pa ka pote l, li rele rès yo pou vin ede l. Epitou yo manje l ansanm. Se pa manti non Nachka. Lèzòm pran glwa nan fè vye bagay sal. Lè y ap fè vye bagay sal pou yo ka di bandi entèl. Sa yo, sa yo son vye glwa sal sa yo ye Nachka. Lèzòm pran plezi nan fè frè yo avèk sè yo mal pou yo ka jwenn glwa. Humm. Sè yo ak frè yo ki se menm nasyon avèk yo wi. Pafwa lòt nasyon konn menm itilize yo pou yo ka fè san yo mal. Pa egzanp, lè w boule mache a, ki kote madanm ou, frè w, sè w, manman w pral achte? Hein? Si w boule lekòl yo tou, kote pitit ou pral lekòl? Humm. Boule magazen, biwo leta, yon pakèt bagay ki nan peyi a ki te ka itil nou moun nan boule yo. Lè sa a, se tèt li wi ankò li fè mal. Humm. Men, ou met tou Nachka, ou nan tout sòs. Men al mete la, al pran ti dlo pou mwen m lave men m. Bon kote Jun ale la li menm? Kote l ale la? E bagay sa m pat vle a wi. Li pati l kite yon timoun se sa l te bezwen pou l te jwenn moun pou l te mwen menm ap chita kenbe timoun pou moun. Humm Kenbe bon pou mwen. Nan kalte so sa m sot pran la m tou deranche kouche pou m ta al kouche. M pa ka al nan fèt la ankò non. M pral rele Bèman la pou m di m pa ka ale m tonbe. Non timoun pit la fè chalè moute. June pati l kite pitit la. Mande kote l fè la w pa konnen. Kikit sa k fè m tonbe a. M ap jete. M pa bezwen l ankò. Mezanmi June, cheve w fin manje nèt wi. Wi pitit. Ou ap pede pase jèl ladan yo. Wi. Kòman m ta fè pou m ta gen cheve nan tèt mwen pitit strès. Li bay kite strès. Cheve m ap fin ale nèt wi. Fò pa kite strès pote w ale pitit. Bon yo di ba Yveto sa menm June. Ou pa konnen ton Jòbè toujou nan bagay vòlè a. Kilè sa ou kenbe l nan vòlè kochon wi. Mezanmi sa son wont. Se tout bagay sa yo wi Samuel ki fè manman m pa vle wè m, manman m pa vle tande bagay pitit mwen a Yveto sa non. Manman w gen rezon wi paske yon moun ou pa ka gen gwo jèn gason sa pou se sa wap fè pitit ou ap fè pitit kounya men fò gon jan pou ye pou rete nan menm bagay la sa se gate ras. Pwoblèm wi pitit. Tout jounen se vòlè, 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 vòlè diri moun, vòlè kochon moun, vòlè kabrit moun. Oh sa se gate ras pitit mezanmi. Pitit, ann pa pale de bagay sa ankò. Manman, Se jan w wè m te di w la, se kòb lòt kontra a m ap ret tann pou m ka kòmanse mete men nan kay la. M ap fè de chanm nan ak salon e sal a manje. Tiwan, pitit mwen, ou pa bezwen nan fè tout bagay sa yo. Non, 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 manman, ou travay pou sa, se pou m fè w plezi, se pou m fè w viv byen kounye a, manman. Jis fè De chanm kay la pou mwen epi w fini fòk ou kòmanse panse avèk tèt ou tou e lè w gen madanm. Wi m dakò m dakò manman men kounye a fòk m fè bèl pou ou fòk mwen fè w bèl ti granmoun ok ou pa bezwen enkyete w manman ok m ap fè tout bagay se jan m di w la se sa ke m ap fè dakò. Ah, ou pa bezwen enkyete w manmi cheri, m ap fè w bèl ti granmoun. Tiwan, fè kay mwen pou mwen pou m rete. Paske mwen menm, se lakay mwen m santi m alèz. Lè m lakay mwen, m pa tande yon seri de vye bri bal k ap tire boule kawotchou. Anpil moun kite kay yo, y al rete lavil. Tèlman renmen lakay mwen, m p ap kite zòn lakay mwen pou m al rete lavil. O, lavil tout jounen, se tire, se boule kawotchou, kraze kay moun. O, mwen menm, lakay mwen m tèlman alèz ladan l, m p ap ka rete lavil sa a vre. Ebyen, m dakò manman, m ap fè tout sa w vle cheri. Ok? Ou pa bezwen enkyete w. Panse ak tèt ou ankò m di w. Dakò, ou pa bezwen enkyete w manman. Pase mwen se ale m pwale. Wè, dakò, m ap fè tout sa w vle. Ok? Ok. Dakò cheri. Manman m pale avèk June. M pale avèk li de tout bagay nèt. E li di m tou li pa nan li pa nan bagay relasyon avèk avèk Eleman ankò. Li pa nan relasyon avèk Eleman ankò, so m tande l. Berman, ban m di w byen. Gon bagay fi a gason. Si se yon bagay ti nèg la te fè June, li te kite l m t ap pi kwè. M pa kwè nan June non mwen menm. Li gen dwa ap fè afè anba chal la tou wi. Si w kwè nan June mwen m pa kwè nan June mwen menm. Manman si l pran konsyans, nou ka padone l. Paske m vle pou June tounen lekòl. M vle sa. Si l pran konsyans, nou ka padone l. Tounen lekòl June pa sou kont mwen ankò. M fini avèk June nan dosye sa. M t ap chèche pou m fè l moun, se sa l chwazi pou l fè. Si se ou menm k ap peye lekòl pou June, m pa gen pwoblèm. Men pou mwen menm, lajan m p ap peye lekòl pou June. M pa pral nan direksyon lekòl. Kòm se labank kounye a yo peye lekòl kounye a, yo tèlman eklere, mwen menm m pa pral kanpe nan liy pou June. M pral kanpe nan liy pou komès mwen. Pase se ponya m wè moun yo konn ap pran. Men m pa pral kanpe pou lekòl June. Manman sa fin fèt, sa fin fèt, fèt. Konprann? M ka konprann sa. Men nou ka padone l. E manman tout w ap pale a m konnen w renmen June. M konnen w renmen June manman. Berman m pa ka pa renmen l. An paske m renmen l lan pou m tolere l fè m tout bagay? Tout sa l fè pou m asepte? Ebyen gen anpil timoun ki gate nan sans sa wi. Paske yo konnen manman yo renmen yo, manman yo sansib pou yo, yo fè tout sa yo vle. Yo gentan di wi, manman m renmen m, manman m pap fè nenpòt fè fè sesi, manman m pap sesi, manman m ap tolere. Mwen menm m pa konsa. M diferan pami manman yo. Wi m diferan. Ban m pale avè w cheri. Se nan men manman m ou leve depi w tou piti. Fòk ou pran tèt ou wi. Wi granmoun. Paske m ap kondwi w pou w vin fè yon bèl tifi. Epi tou, ou bay manman m anpil sèvis. Fòk mwen gen rekonesans anvè ou. Matant Koko fè anpil bagay pou mwen tou wi timoun. Nan yon peyi konsa n ap viv la, pou w jwenn yon moun ap fè w kado yon ti mòso manje, e pa ti rans non. Eeyy. Mwen vle fè plis pou ou toujou Nachka. Pouse w lekòl, fè w vin yon pwofesyonèl. Mèsi anpil Durone. Nan peyi sa, se de bagay moun bezwen. Edikasyon, epi depi yon moun fè w kado ti moso manje, Bondye ap plis vin beni w Durone. Menm si m ta vin gran, se bò kote mant Kouka pou m rete. E m pa pral lòt kote, kote mant Kouka pou m rete. Gen de moun ki tèlman bon pou ou, menm si w ta vin gran se bò kote pou w rete Durone. Ou dwe sipoze konsidere l e ou dwe sipoze ba l valè. Bagay ou toujou anpil Nachka. M konnen sa. Se sa k fè m vle se nan men w pou manman m mouri. Paske w avè l twò lontan ou ba l anpil sèvis. Wi John, m ap toujou la pou mant Kouka paske l reprezante yon manman pou mwen. Pafwa, yon etranje konn pi bon pase yon fanmi. Gras a mant Kouka, mwen ka ekri lèt. Si e pa t moun pou ka, mwen pa t ka rive la. Bondye la tou. Mwen swete w toujou konn sa? Wi, John. Dakò. M swete w rete jan w ye a. Nan kesyon tolere timoun sa, ou pa wè pitit vwazin nan ki bò kote m nan? Men kounye a l ap kriye san, l ap kriye matyè. Li gate w konnen an. Gate! Li manyen afè moun rèd. Li fimen rèd. Li pa vle aprann anyen lekòl. Kounye a, li vin twò ta pou manman l paske l te konn ap tolere l. Lè granmoun pote l plent pou li, se joure l joure granmoun nan. Men pitit la vin gate, w pa ka konn nan ki kondisyon pitit lan gate. Mwen menm m pa ka konsa. M pa ka tolere yon timoun konsa. Si m te tolere w kote w ye a ou pa t ap la. Pozisyon w ye kounye a la ou pa t ap nan sosyete a ditou. Se paske m te ke m te leve w di. John ki fè sa l fè a la. Li menm ki konn kote l pase l fè l. Men se pa ke m te lage John envalid. Fò nou wè menm devan pòt kay vwazin nan li pa t konn kite nou ale. Timoun nan ne gate li gate. Men se pa mwen menm ki koz. Bon men pandan wap di sa la Bèman, se lèm vle wi pou renmen m wi, epa w gade m, se lèm vle a wi pou renmen l, tout sam diw se sa wi Bèman, e mwen menm poum nan dosye June la, fòm kwè, fòm byen konfime ke June pa nan relasyon avèk ti nèg sa ankò, epi mwen menm ma retire June, m pa konnen wi. Menm. Bèman ou poko, ou poko, ou poko ka nan bagay sa menm, bagay fi, bagay, ou poko ka ladann Bèman. Sa w ko fè pou mwen? Mwen ti tèt kay la la, li poko fini. Hein? Ou poko fini Bèman. Mwen fin regle afè m kounye a lè w fin pran fi w nan kay mwen, m ka bay tèt mwen manje. Men se yon kote m bezwen pou m lonje m. Depi m gen yon kote pou m lonje m degaje w mèt pran moun ou, moun ou sèlman. Chwazi fi w ap pran. Konn sa w ap fè Bèman. Pase pafwa, nou konn fin lekòl n al aprann metye, e lè sa nou tonbe nan briganday, nan vagabon, nou pa t fè vagabon avan non, se aprè nou vin fè l, Bèman pran prekosyon pou mwen, silvouplè. Ou kòmanse byen, bat pou fini byen. Tanpri. Pase June fin fè m wont, wont sa la, m p ap pran yon dezyèm ankò. Dakò manman. Yeah baby. Kòman w ye cheri? Anfòm. Di m non, ou manje cheri? Ah, ou pa bezwen ban m manti cheri. M te di w sa deja, m prè pou tout bagay. Ou pa bezwen ap kache m. Di m èske w manje manmi, ok? Sa wi nèg la pote ban mwen an. Mango t konn ap banm 4 panye mango. Ti zonyon sa mizè m konnen m pase avèl m achte plan pou m achte angrè men sal pote ban mwen men kalalou a men beni men kalalou l pote ban mwen. Men sal pote ban mwen. Ou pa jwenn anyen non. E nan kalalou a? Djoun èske w wè m ka chita lavil la? E pa gen anyen la non. Ou wè m ka chita lavil la, e pa mwen ki pou ale m al regle afè m. Sal pote ban mwen la dekwa pou nou manje? Ou ka manje a moun ou pa bay, si m ap bay vwazinaj ladann. Nou ap rete non. An palan de sa Djoun. Met bale a la Djoun pou m pale yon bagay avè w. Retire devan pòt la non Djoun, si yon moun ap pase. Djoun, Bèman pale avè m. Bèman pale avè m sou kesyon lekòl ou. Men m wè sa, li manke bèl wi. Pou timoun nan fin fè pitit pou voye l lekòl ankò. Pa pito ou t al nan kouti pito, Djoun. Ou t al aprann koud. Li t ap pi bon, paske w te twò alèz. Se sa k fè w t al fè pitit sa. Wi, se sa k fè w t al fè pitit sa. Ou te twò alèz. Ou te twò, Bèman trete w tankou yon prens. Ou panse se yon prens ou te ye vre. Ou konn se yon sèl sè a l genyen. Se sa k fè l t ap fè tout bagay sa yo avè w, ou arive fè l wont lan. Nan kouti ou prale. Nan kouti. Djoun, m gen yon dènye bagay m ap di w. Ou wè pitit ou a? M pa gen pwoblèm pou m okipe pitit ou a mwen menm a Bèlman. Men li p ap pot siyati moun sa yo non. Li p ap pote l non, Djoun. Oh manman. Sa w ap di konsa? Sa w tande a. E papa l li ye. Papa l li ye. Byen ou mal, e papa l li ye nèt sa. Wi papa l li ye. Bon mwen menm si w vle pou m pran responsablite pitit sa, li p ap pot sinyati moun sa. Oubyen soti anndan kay la Djoul. A tout pitit ou a. Manman w. Se li ki papa l. Se li ki papa l Djoul. Sa k di w se li ki papa l? E manman. Ou pa wont an e sa w te bezwen fè ki fè w t al antre nan ras moun sa w t al fè pitit la? Li k papa l? Ou menm p ap kite. Jan w ranje kò w la la, kiyès ki pral fè batistè pitit ou a? Kiyès ki pral fè l? M konn se Bèman ki pral fè batistè pitit ou a. M ap wè, m ap wè w. E manman Bèman ki pral fè l. E a Bèman e ki papa e pitit la? Sa Djoul ouvè bouch li di m? Sa Djoul ouvè bouch li di m la? Wi. Kòman w fè konn nimewo m toujou? Poukisa w ap rele m sou telefòn ankò? M pa di w m pa bezwen w? Ki bagay enpèdisyon sa w ap pale m nan? Ki enpèdisyon? M pa konnen m gen pitit nan vant mwen pou ou. Dayè m pa bezwen w, m pa bezwen w, m pa bezwen fonksyone ansanm avè w. Dayè m gen boul nonm mwen kounye a. M pa t janm konnen si e t on malandren w te ye. Si e t on malandren w te ye, m pa t ap janm annafè avè w non. Bagay enpèdisyon. Ki bagay enpèdisyon sa w ap pale m nan? M pa konn bagay konsa non mwen. Wi, m pa di w m gen boul nonm mwen? M gen boul nonm mwen. Kite telefòn mwen an repo. Ouvè bouch ou la, Djoul. M ouvè tèt ou avèk manch pilon sa la. Retounen di sa w te di ankò. Manman, e sa m di a wi, epi sa w ap tchwe m tchwe m, e pa tchwe m ou vle tchwe m anndan an. An konsa w ye la? An m pral redi pou ou pou granmesi la? An e konsa? Enben Djoul w ap mouri. E pa tchwe w bezwen tchwe m, enben tchwe m manman. Ou pito mouri ou fini. Tchwe m konnen m moute m anndan an la m mouri wa konnen. Mouri ou fini Djoul, pito w te mouri. Bon mwen m gentan pa ka wè w ankò mwen menm. Tchwe m manman. Mwen m pa konn sa manman m ap di la non menm. E Bèman bezwen pitit. E pou l ale fè pitit li pitit li e pot non l, dayè m pa nan e ba avè moun nan. E moun nan ok pitit la e pou li e l ap pot non l. Manman sa ap di m la non. Mwen m pa nan bagay fto ankò, men sa manman ap fè la mwen m pa renmen mwen menm. M pa renmen dayè e pitit la e pou moun nan li ap pot non l. E Bèman bezwen pitit li e Bèman al fè pitit li. E mwen la vin di w e nan koutim m prale. Mwen menm m pa nan bagay koutim mwen menm ki laj mwen. Li mwen menm e lekòl m prale ankò mwen. Pa konn sa l ap di m la mwen lekòl m prale. Se nan pwoblèm ou bezwen vin mete m la? Hein? Ou bezwen vin gate manje m? M konnen nou menm lè nou pa ka manje yon manje nou gate l wi. M konnen se konsa nou menm gason nou ye wi. Bliye nimewo telefòn sa, bliye l! M pa bezwen nan pale ansanm avè w pou w pa mete m nan divizyon ansanm avè mari m. Mwen di w mwen gen boul non mwen m pa bezwen w ankò, m pa bezwen w nan lavi m. Wi. Ki bagay an pèdisyon sa? Se yon bagay an pèdisyon w ap pale. M pa bezwen w, se bezwen m pa bezwen w. M pa konprann sa w ap di a. M pa konn ki bagay an pèdisyon sa non. Pale m, ki bagay an pèdisyon sa menm?